Si yon moun bezwen touye PM Ariel Henry, se mwen pou touye anvan. E m klè, m pa nan rans. Pou m demontre w byen, pa gen pesonn nan mond lan ki ka fè m kont PM Ariel Henry. Men, wè, lè PM Ariel Henry ap pale de konsansis nasyonal la ki siyen 21 desanm lan, se yon moun ki kwè lan lapè, lan dyalòg, lan tèt ansanm pou òganize bon jan eleksyon, kote 7 fevriye 2024, si nou pa ta enmède l ankò, pou l remèt pouvwa. Paske si nou enmède l, l ap oblije fè plis tan. Paske gen yon abit, abit la pa lòt, se kominote entènasyonal la avèk pèp la ki wè se pa PM Ariel Henry k ap fè sa yo. Se pou m di nou byen, se tèt ansanm, se dyalòg. E nou menm lè n ap defann pouvwa nou, moun pa ka anpeche nou defann pouvwa nou tou. E se pou malè yon moun pou w ta konprann ou pral vin kanpe anfas nou, se ke nou menm nou pa nan dan griyen. Nou nan lari a la, pa gen pwoblèm. Ki fè nou nan lari a la, ou wè nou ap mache nan tout lari a la, nou tèt frèt. Si yon moun ou vle vin anfas nou, sa k rive w nou pa responsab. Se sa k fè nou menm nan moman n ap pale avèk ou la, se gwo fèt. Nan moman n ap pale avèk ou la, nou gen vyann ki kòmanse ap bagay byen. Se vyann k ap oblije bagay la nan moman n ap pale ansanm avèl. Nou an granmoun la, nou an granmoun, nou gen fèt nou la n ap oblije kòmsi la, premye 7.